A, apa nou gentan vini? Kilè w ap akouche, Bijou? E sa pa gen defo po. Hein, Bijou, kilè w ap akouche a? Li gentan fè kout tèt nan vant li wi. Sa k nan je w la ou menm? Oh, tonton. Eh, voici le bon berger wi. Le bon berger donne sa vie pour ses brebis. Retire sa nan figi w. Tonton, m sonje kounya, m sonje konplètman. Kòman w sonje a? M pa rele Dema bout jipon nwa ankò non. M rele Dema bon jènjan. Ni ou tou wi, m te sonje non wi. Retire bagay sa nan je w papa, avèk non m sonje tou la. Wi, m sonje non wi. Kòman m rele? Ou rele Ton Majò Djòl Pwèl. Ah! Degaje w papa! Gade, fè respè w, ou konnen m gen bezwen w deja. M bliye si m te gen avè w wi. E lè m di w fè respè w avèk mwen an, fè respè w ansanm avè m. Kòman w ye la ou menm? An Majò, ou vin la ou pa menm mande pou mwen menm? La kounya m ap fè sa la. Ki bò w te ye la m vin la m pa wè w la? Kòman, kòman, kòman n ye dèyè a m te ye, bay sa, m al dèyè Joseph ki pou al manyen Nazwèl. Tout kote m vire m ale tout nan raje a dèyè misye m pa ka jwenn li. Se kounya la m ap parèt la, m wè Michou la m pa menm konnen. Sa k genyen? Sa yo di l genyen? Ah, pwoblèm Majò. Enben, enben, la fè pitit la vre. Mezanmi tout bagay sa pwoblèm ou di m li la. Ah, ann fè yon ti chita Majò m ka eksplike w. Wè, si w ta gen yon malè ou fè yon ti gason, mwen pou bay parenn li tande. Mezanmi, Lina, mwen k ap parenn li. Dema bon jènjan parenn Zwelo. Bon renmen. E si w ta fè yon ti gason Zwelo gwo pat, mwen menm k ap parenn li. W al wè Dema bon jènjan ki parenn Zwelo gwo pat. Si l se tifi, Zwelin pou rele l wi. Zwelin. Pitit mwen, se sa ke m di w, si w nan pale avèk Dema oubyen ak nenpòt moun li ye a, pa di yon bagay ou pa ka fè. Ay, depi w wè ou pwomèt moun nan di w ka fè moun nan tèl bagay, kenpòt sa k rive moun nan, se ou menm y ap akize. Wi. Se poutèt sa m ap di w sa pitit mwen, a pa konpayi se di m konsa ke se se pa la sèl pou m ta viv. Enben, gade la, m poko rantre anndan la, gade vye grimas ou met sou kabann mwen, kiyès m di la? Se konpè Lisyen. Se sa ke m di yon moun, ou nan kont avè yon moun, pa pwomèt li anyen, pa di l ka fè anyen, ale kenpòt sa k rive l, piske se ou ki te pwomèt li, se ou k ap nan zen. Èske w pitit mwen an? Wi. Sa ke ret nan wòl ou, pitit mwen, pa di moun ou ka fè sesi, ou ka fè se lòt bò. Moun nan fè yon bagay, vin fè m rapò pou li, mwen pou m fè l ret nan wòl li. Dakò pitit mwen? Wi. Pa di m ou ka fè anyen epoutan w al avili tèt ou non pitit gason m nan. Men se paske l te pwomèt mwen ki fè m te doute. Sa ke m di yon moun, pa pwomèt moun anyen. Gen moun nan yo di w, m ap tchwe w entèl, ou m ap fè w peye djòl, epoutan anyen pa ka fè non. Non, moun nan ka pwomèt li, li ka di moun nan l ap bay kòb, Ah wi, se l ap bay l manje. Men fò w ka ba li l vre wi lè l di sa. Wi, fò l ba li li, fò l ba li li. Lè w di m pwoblèm nan la, mwen menm se kòmsi se kè m ou rete la wi. Ah. Ban mwen non, sa genyen? Ou pa konnen m mennen Michou lopital la al fè konsiltasyon. Ou pa konnen doktè a di Michou pa ansent. Se malad Michou malad, Michou anemi. Woy! Michou pa fin plen, Michou anemi. Se sa w tande l di la? Men, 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 tonton. Men, doktè a di konsa la, li anemi. Men, l ap fè moso non timoun nan. A bon, m pa bay moun sa yo. Wi, men sa m di w la wi. Pa egzanp, si yo ban m on manje m a bègòm. Nya yo ban m moso, m a bègòm moso. E pa demi m gen? Enben. M montre sa m ta fè misye la wi. Sòt, m sòt. Epi sa t nan je l la tou, Majò? Retire salopri sa t nan figi w la mwen. Tonton m pa wè byen. Li ta fè m nan je m, li pa nwi w. Li pa nwi m? Non, m di w li pa nwi. Ou tande? Li gentan vire pawòl la wi. Bon, timoun nan, li toujou ap manje, li toujou ap bwè epi tou doktè di l anemi. Ebyen mwen e sa m di tou. Èske ou wè yo te sonde l de. Wi, doktè a sonde l devan m. Kounye a, m di doktè, kòman w wè gwosès la la? Doktè a di gwosès? O pitit ou a pa ansent non madanm, o se anemi l anemi wi. M di anemi doktè? M di Michou pa janm wè règ li, epi se anemi l anemi, se ansent Michou ansent wi, li di wi se anemi. Kounye a li voye pou Michou vin pran swen, pou n pran swen li, pou n bay timoun nan manje anpil akamine epi lè fini pou timoun nan pran nòmal li. Enben, si doktè di yon bagay, sa l di a se sa. Nou pa ka fè yon lòt bagay ki pa sa non. Si doktè a di l anemi, se anemi. Se sa doktè di, se sa pou n kwè. Michou! Ebyen, n ap swiv Majò. Wi, papa. E ou pa konn santi pitit la bat nan vant ou? Ou pa konn santi vant ou ap danse? Wi. Sa, kòman ou konn santi l? Konsa wi. Tonton! Alelouya! Satan chase w o non de Jezi! Sa w genyen? Jezi! Pale non! Tande. Tonton, ou pa wè w ap pale de gwòs la? Granmoun sa a, Marizna, lougawou li ye. Menm si, ou pa gentan di alelouya, menm si l jwe m. Marizna, li pa move moun. Se yon moun nou rekonèt trè byen li ye. Se bon moun Marizna ye. Ti moun, e moun ki leve nan katye a la ansanm avèk nou, li pa move moun. Kite li mande sèl, li mande dlo, alimèt, m konnen l aprann. Wè, se sa wi. Tout moun nèt toujou gen pwoblèm ansanm avèk moun lè moun nan kòmanse granmoun. Depi w wè moun nan kòmanse pèdi vye dan nan djòl li, je l kòmanse ap fè lasi, fòk ou evite l. On moman la yo ba l non. Pafwa moun nan konn bon moun wi. Moun nan konn bon moun wi, men pouvi ke li abati, tout moun konnen se move jen. Tonton, mwen, depi w granmoun tout bagay se. Mwen m pa konnen, ou konnen m pa fèt menm lè avè l. Marizna se bon moun li ye. Wi. Se bon moun li ye. On ansyen moun yo ye. Wi. Pou di yon moun move moun, fòk ou konnen l byen. Ou pa konnen anyen timoun, pa pale konsa. Ou tande sa m di w la? Veye m ap veye pou miche. Epi tou Dema, pa al repete sa lòt moun. Non! A mwen te lougawou ki te ba mwen, ou te di pou. Pa moun sa yo. He! Sa m di w la e sa wi Lina. Majò. Nan ka sa a Lina. Tonton, enben, si nou tcheke on doktè, nou wè anyen pa mache pou li. Enben, kounye a fon kout tcheke veterinè. Tcheke pit, pit sa k konn vin bay kochon piki la, papa Snèl la. Si w. Enben, michou se yon ti bèt li ye. Se yon ti kochon li ye w ap di moun tcheke veterinè a. Ah non! Kòm m konn tande w di konsa li fèt menm lè avèk ti bèf la anba a. Monchè bay moun zòrèy yo tande papa. Bay moun zòrèy pitit. Oh. Moun tou gen pwoblèm la mwen ap regle bagay serye, li menm menm li nan yon pakèt vye pale anpil. Ou pi mal pase lè w ap okipe. Bon, e sa n ap fè Lina, kòm Michou pa gwòs, n ap tou retire Nazwèl nan bagay nan ka sa la. Ay m wè salopri a tou malad, e pa mwen k ba l depanse kòb pou li la. Non majò, ou pa ka fè sa. Kòman nou pa ka fè sa? Kounye a m pral gen kòb mwen m pral depanse l pou salopri a? Sa pa anyen non majò. Sa w t ap fè w ap toujou fè l pou li. Li pa anyen. Monchè, se si li te Michou te ansent. Bon Michou pa ansent epi m pral pran ka, m pral depanse kòb pou li. M jwenn kòb atè. E sa vle di la ou vle di Nazwèl pa nan fanmi an ankò la? Ki bò l nan fanmi an? Enben gen piyay bò isit la? Yo di w se la tout kòb la rete? Kounye a la sou kont nou n te ye la? Mande m non. Mwen menm tann dat m gon emoyid k ap file desann anba pye m la nou pa janm pran ka m? Kou vant li gwo a enben li pa ka boujwa li pa ka gran nèg. Se afè l. Vant gwo se maladi. Se afè l ki mete l kote l ye a. Si e pou l pran afè l, kounye a m ba l depanse kòb pou li. Li genlè konnen tout kòb la se la li rete. M travay di wi pou m fè kòb la anndan. Tonton, tonton, pa okipe pèsòn, pa depanse yon pyas. Pa moun zòrèy ou menm. Si l ap mouri, l ap mouri, n a ba yon kès kola nan vèy. Lòtrejou Nazwèl vini la, Nazwèl gentan sou kont nou. Mande m non. Pa moun zòrèy tande. Epi tou majò, w ap di sa a. E si Nazwèl remande nou 50 mil dola ankò? Kisa n ap fè? Enben, se piyay. Pou l mande 50 mil dola, se piyay. Mwen menm menm a de je m wi. M te wè l nan kay Dema sèvi m te wè l. Wi! Ah, ok. M wè l toutouni, li menm ansanm avèk tout Lè nou t al lakay li a, nou jwenn li tankou adan e pa vre tonton? Wi. Toutouni. Li souse pou 50 mil dola l la. Wi. Nan se piyay. An, li fin fè pitit mwen kalite pil tan m pa konn konbyen tan yo te gen yo t ap souse. Kounye a, li pou l mande 50 mil dola. Ou voye Malo ou chita. Malo fè yon bann tan ou pa janm soti. Se pa piyay. Sa pa piyay. Lè m rive li menase m yon zoklo pou l al ban m yon zoklo wouch. La m di si l ban m zoklo li p ap met pye isi ankò. Se syèl ki pou piyay, men li a pa pou piyay. Antouka m p ap janm reyaji menm jan avèk ou tande. Antouka m pral fè yon ti soup pou Nazwèl tande majò. Ah. Men, mwen m aprann sèvis ankò isi a. Wi, soup la sa fè pa di pou mwen. Mwen m di w sa, si m gen yon ti kòb se a madanm mwen, a Michou, m konnen pou m manje l. M pa nan gaspiyay. Tonton! Si w gen yon ti kòb ou menm a madanm ou, ebyen e mwen menm tonton. A, kounye a m wè kote m ye. An, si w gen yon ti kòb se a madanm ou a pitit ou ap manje l. An, nou mete m deyò nan kay la. Mesye, nonm. Ou ladann? Wi. Mèsi. A, apa nou gentan vini? Kilè w ap akouche, Bichou? E sa wa gen defo po. Hein, Bichou, kilè w ap akouche a? Li gentan fè kout tèt nan vant li wi. Sa k nan je w la ou menm? Oh, tonton. Voici le bon berger wi. Le bon berger donne sa vie pour ses brebis. Resevwa sa nan figi w. Tonton, m chanje kounya, m chanje konplètman. Kòman w chanje a? M pa rele Dema bout jipon nwa ankò non. M rele Dema bon jènjan. Ni ou tou wi, m te chanje non wi. Retire sa nan je w papa, avèk non m chanje tou la. Wi, m chanje non wi. Kòman m rele? Ou rele Ton Majò Djòl Pwèl. Ah! Degaje w papa! Gade, fè respè w, ou konnen m gen bezwen w deja. M bliye si m te gen avè w wi. E lè m di w fè respè w avèk mwen an, fè respè w ansanm avè m. Kòman w ye la ou menm? An Majò, ou vin la ou pa menm mande pou mwen menm? La kounya m ap fè sa la. Ki bò w te ye la m vin la m pa wè w la? Kòman, kòman, kòman n ye dèyè a m te ye, bay sa m al dèyè Joseph ki pou al manyen Nazwèl. Tout kote m vire m ale tout nan raje a dèyè misye m pa ka jwenn li. Se kounya la m ap parèt la, m wè Michou la m pa menm konnen. Sa k genyen? Sa yo di l genyen? Ah, pwoblèm Majò. Enben, l ap fè pitit la vre. Mezanmi tout bagay sa pwoblèm ou di m li la. Ah, ann fè yon ti chita Majò m ka eksplike. Gen veterinè, tcheke pit, pit sa k konn vin bay kochon piki la, papa Snel la. Syoo. Enben, Michou se yon ti bèt li ye? Se yon ti kochon li ye w ap di m pou m tcheke veterinè a? Ah non! Kòm m konn tande w di konsa, li fèt menm jan avèk ti bèf la anba a. Monchè bay moun zòrèy yo tande papa. Bay moun zòrèy pitit. Oh. Moun tou gen pwoblèm la, mwen ap regle bagay serye, li menm menm li nan pakèt vye pale anpil. Ou pi mal pase l w ap okipe. Bon, e sa n ap fè, Lina, kòm Michou pa gwòs, n ap tou retire Nazwèl nan bagay nan ka sa la. Ay mwen salopri a tou malad, e pa mwen k ba l depanse kòb pou li la. Non majò, ou pa ka fè sa. Kòman nou pa ka fè sa? Kounye a m pral gen kòb mwen m pral depanse l pou salopri a? Sa pa anyen non majò. Sa w t ap fè w ap toujou fè l pou li. Li pa anyen. Monchè, se si li te Michou te ansent, bon Michou pa ansent epi m pral pran ka, m pral depanse kòb pou li. M jwenn kòb atè. E sa vle di la vle di Nazwèl pa nan fanmi an ankò la? Ki bò l nan fanmi an? Enben gen piyay bò isit la? Yo di w se la tout kòb la rete? Kounye a la sou kont nou n te ye la? Mande m non. Mwen menm tann dat m gon emoyid k ap file desann nan papye m la nou pa janm pran ka m? Kou vant li gwo a men li pa ka boujwa li pa ka gran nèg. Se afè l. Vant gwo se maladi. Se afè l ki mete l kote l ye a. Si e pou l pran afè l kounye a m ba l depanse kòb pou li. Li genlè konnen tout kòb la se la li rete. M travay di wi m fè kòb la anndan. Tonton, tonton, pa okipe pèsòn, pa depanse yon pyas. Pa moun zòrèy ou menm. Si l ap mouri, l ap mouri, n a ba yon kès kola nan vèy. Lòtrejou Nazwèl vini la, Nazwèl gentan sou kont nou. Mande m non. Pa moun zòrèy tande. Epi tou majò. Wè, si w ta gen yon malè ou fè yon ti gason, mwen pou bay parenn li tande. Mezanmi, Lina, mwen k ap parenn li. Dema bon jènjan parenn Zwelo. Bon renmen. E si w ta fè yon ti gason Zwelo gwo pat, mwen menm k ap parenn li. Pral wè Dema bon jènjan ki parenn Zwelo gwo pat. Si l se tifi, Zwelin pou rele l wi. Zwelin. Pitit mwen, se sa kè m di w, si w nan pale avèk Dema oubyen ak nenpòt moun li ye a, pa di yon bagay ou pa ka fè. Ay, depi w wè ou pwomèt moun nan di w ka fè moun nan tèl bagay, Kenpòt sa k rive moun nan, se ou menm y ap akize. Wi. Se poutèt sa m ap di w sa, pitit mwen, a pa konpayi se di m konsa ke se si l pa lasèl pou m ta viv. Enben, gade la, m poko rantre anndan la, gade vye grimas ou met sou kabann mwen. Kiyès m di la? Lisyen. Se konpè Lisyen. Se sa kè m di w moun, ou nan kont avè yon moun, pa pwomèt li anyen. Pa di l ka fè anyen ale kenpòt sa k rive l, piske se ou ki te pwomèt li, se ou k ap nan je. Èske w wè pitit mwen an? Wi. Sa ke ret nan wòl ou pitit mwen, pa di moun ou ka fè sesi, ou ka fè sesi. Moun nan fè yon bagay, vin fè m rapò pou li, mwen pou m fè l ret nan wòl li. Dakò pitit mwen? Wi. Pa di m ou ka fè anyen epoutan w al avili tèt ou non pitit gason m nan. Men se paske l te pwomèt mwen ki fè m te doute. Sa ke m di yon moun, pa pwomèt moun anyen. Gen moun nan yo di w m ap tchwe w entèl, ou m ap fè w peye djòl, epoutan anyen pa ka fè non. Moun nan ka pwomèt li, Li ka di moun yo l ap bay kòb. Ah wi, se wi. L ap bay manje. Men fò ka ba li vre wi, lè di sa. Wi, fò l ba li li, fò l ba li li. Lè w di m pwoblèm nan la, mwen menm se kòmsi se kè m rete la wi. Ah. Ban mwen non, sa genyen? Ou pa konnen m mennen Michou lopital la al fè konsiltasyon. Ou pa konnen doktè a di Michou pa ansent. Se malad Michou malad, Michou anemi. Woy! Michou pa fin plen, Michou anemi. Se sa w tande l di la? Men, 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 tonton. Men, doktè a di konsa la, li anemi. Men, l ap fè moso non timoun nan. A bon m pa bay moun sa yo. Wi, men sa m di w la wi. Pa egzanp, si yo ban m on manje m pa bègòm. Nya yo ban m moso, m pa bègòm moso. E pa demi m gen? Enben. E m montre sa m ta fè misye la wi. E sòt, m sòt. Epi sa k nan je l la tou, majò? Retire salopri sa k nan figi w la mwen. Tonton m pa wè byen. Ki ta fè m nan je m, li pa nwi. Li pa nwi m? Non, m di w li pa nwi. Ou tande? Li gentan vire pawòl la wi. Bon, timoun nan, li toujou ap manje, li toujou ap bwè epi tou doktè di l anemi. Ebyen mwen e sa m di tou. Èske w wè yo te sonde l de. Wi, doktè a sonde l devan m. Kounye a, m di doktè, kòman w wè gwosès la la? Doktè a di gwosès? O pitit ou a pa ansent non madanm, o se anemi l anemi wi. M di anemi doktè? M di Michou pa janm wè règ li, epi se anemi l anemi, si ansent Michou ansent wi, li di wi se anemi. Kounye a li voye pou Michou vin pran swen, pou n pran swen li, pou n bay timoun nan manje anpil akamin epi lè fini pou timoun nan pran nòmal li. Men, si doktè di yon bagay, sa l di a se sa. Nou pa ka fè yon lòt bagay ki pa sa non. Si doktè a di l anemi, se anemi. Se sa doktè di, se sa pou n kwè. Michou. Ebyen n ap swiv majò. Wi papa. E ou pa konn santi pitit la ap bat nan vant ou? Ou pa konn santi vant ou ap danse? Wi. Sa kòman ou konn santi l? Konsa wi. Tonton. Hein? Alelouya! Satan chase w o non de Jezi! Sa w genyen? Jezi! Pale non! Men tande. Tonton, ou pa wè kou ap pale de gwòs la? Granmoun sa a Marizna, lougawou l ye. Menm si, ou pa m gentan di alelouya, menm si l jwe m. Ah, Marizna, li pa move moun. Se yon moun nou rekonèt trè byen li ye. Se bon moun Marizna ye. Ti moun, e moun ki leve nan katye a la ansanm avèk nou, li pa move moun. Enhen, kite li mande sèl, li mande dlo, alimèt, m konnen l ap pran. Wè, se sa wi. Tout moun nèt toujou gen pwoblèm ansanm avèk moun lè moun nan kòmanse granmoun. Depi w wè moun nan kòmanse pèdi vye dan nan djòl li, je l kòmanse ap fè lasi, fòk ou evite l. On moman la yo ba l non. Pafwa moun nan konn bon moun wi. Moun nan konn bon moun wi, men pou vi ke li abati, tout moun konnen se move jen. Tonton, mwen, depi w granmoun tout bagay mwen m pa konnen, ou konnen m pa fèt menm la. Marizna se bon moun li ye. Wi. Se bon moun li ye. On ansyen moun yo ye. Wi. Pou di yon moun move moun, fòk ou konnen l byen. Ou pa konnen anyen timoun, pa pale konsa. Ou tande sa m di w la? Veye m ap veye pou Michou, Epi veye tou m ap Dema, veye pou nou tou. pa al repete sa lòt moun non. Non! A mwen te lougawou ki te ba mwen, ou te di pou. Pa moun sa yo. He! Sa m di w la e sa wi Lina. Majò. Nan ka sa a Lina. Tonton, enben, si nou tcheke on doktè, nou wè anyen pa mache pou li. Enben, kounye a fon kout tcheke.